Yon nèg ki renmen w pap oze al kouche avè w kay zanmi l. Salut tout moun m espere ke nou anfòm nan non Jesus mwen antre lakay nou avèk yon nouvo video se Edou Mama nou konn kiyès li ye deja avan kem kòmanse video a map pran ti tan sa poum diw mèsi ou menm ki abòne sou chanèl la ou menm ki toujou la pou like chak lèm lage yon video ki toujou kòmante mèsi e ou menm ki voye yon fanmiw yon zanmiw vin abòne sou chanèl la mèsi e map envitew Envite, kontinye envite zanmi w vin abòne sou chanèl la kòlèg travay ou ke nou pap regrèt sa map pote anpil bèl video pou nou anpil bèl nap jwenn anpil bèl bagay ki pou fè nou souri m pral kòmanse video a video a ki se ranmase karaktè w video sa m pote pou nou jodi a se pou mesye dam mwen yo donk m pral kòmanse video a. Lè yon moun ki te avèw kitew san ke ou pa fèl anyen, menm bonjou ou pa ta sipoze di moun sa nan lari. Mesye dam met granmoun sou nou. Mesye, madanm nou dwe moun nou pi alèz avèl nan vi nou an. Madanm ou dwe moun ou bay pi gwo blag avèl la. Fanm ou chita avèl lakay ou fè pwogram avèl. Mesye bay madanm nou lanmou chak jou tankou se premye fwa nou ta pral fèl avèl. Anpil fwa nou konn al pantan sou yon moun, nou di moun sa lèd, nou pa bezwenl, epoutan nou pa remake bonte sa ki kache dèyè ledè sal genyen an. Anpil fwa nou konn al pantan sou yon bo gason, yon bèl fanm, ou di waw men sam tap chèche a, Epoutan li gen dwa se yon asasen, li gen dwa se yon djab. Fè anpil pridans avèk jan de rankont sa yo nap fè a. Bèl figi pa vle di bon moun pou sa. Gwo dach pa vle di bèl fanm pou sa. Sispann renmen a zye nou. Renmen a kè nou de preferans. Medam, gason ki renmen w lan pap derespekte w. Gason ki renmen w lan, lap fè jalou, men l pap fè enbesil. Li pap fè stipid pou nenpòt ti bagay. Yon nèg ki renmen w tout bon pap oze l leve men l sou ou. Yon nèg ki renmen w tout bon pap oze l al koze a zanmi w. Yon nèg ki renmen w pap di w betiz. Yon nèg ki renmen w, li pap fè w bagay ki pou blese w. Yon nèg ki renmen w pap fè w kriye, l ap fè w souri de preferans. Yon nèg ki renmen w pap oze l al kouche avè w kay zanmi l. Yon nèg ki renmen w tou, lè l fin kouche w, li pap mache fè piblisite pou w di tout zanmi l men tout fason w fèt, menm montre foto w. Yon nèg ki renmen w pap ba w manti, l ap di w verite, menm lè l konnen ke verite a fè w mal, men l ap ba w verite. Jodi a mwen te pote ti videyo sa pou ou zanmi m, si w te renmen pa bliye lage yon like, e pa bliye kite kòmantè pou mwen. Epi envite tout fanmi zanmi w vin abòne sou chanèl Edou Mama a, nou pap regrèt, m ap pote anpil bèl bagay pou nou, anpil bèl ti konsèy. M konnen n ap mande m prank, prank la ap vini m sere l pou nou. Pa bliye envite fanmi w zanmi w vin abòne sou chanèl la. Ou menm tou kapab ki vin abòne sou chanèl la, pataje l ak tout fanmi zanmi w yo pou ka pou m ka gen plis abòne. Se te zanmi pa w Edou Mama, n ap wè nan yon lòt videyo, mwen renmen nou anpil, abòne sou chanèl la. Mwah!